peyi a plis kraze, bon m kapab di pito Jovenel te la. De lwen. Pito Jovenel te la monchè. Oh oh! Wi, lè Jovenel te la m te nan peyi a wi. M kapab di m te nan peyi a, m te anfas Jovenel. Jovenel, menm si l te antoure de yon seri de gwoup nèg ki gen zam ilegal nan men yo, yo pa t konn fè menas sou mwen non. Rony Colin. Wi. M p ap kite w ale san m pa poze w kesyon sa. Pou listwa e pou laverite, ou pa t konn rankontre avèk Jovenel an kachèt? Jovenel konn sa. Anpil off, m pa bezwen paske mwen se yon ansyen òm deta m ye e ou bagay. Men èske w te konnen gen nèg bò kote w ki te konn rankontre Jovenel an kachèt? Ou pa t janm konn sa tou? 500 sou 100. Oh! Jovenel pa gen sekrè. Ou vin konn sa aprè oubyen ou konn sa pandan nèg yo ansanm avè w lan opozisyon an? Pandan yo avè m lan opozisyon an. Ou te gen dout ki fè w pa t rale kò w? Ou di Jovenel pa gen sekrè, e Jovenel ki te di w sa? Ban m di w, m te rankontre avèk Jovenel, nou t ap pale de pwoblèm Kanaran. Nou t ap pale peyi, bagay devlopman. Paske li te mande mwen. Lè sa Kanaran potko gen gang non? Non, potko gen gang. Men, tout sa yon moun kapab di de Jovenel, menm si misye dèfwa, se yon nèg ki toujou pou montre a la verite, fòk mwen di l. Fòk mwen di l, li toujou montre w li vle devlopman pou peyi Dayiti. Paske m patisipe avè l, m patisipe avè l 2 fwa nan yon reyinyon ki gen rapò avèk peyi. Sèl bagay li te li te di m la, Majistra Colin, m ap bezwen radyo Zenith pou jere m. Se apati de lè sa m te vin bay Morin jere radyo a. M di non, gen majistra, gen radyo Zenith. Zenith se yon enstitisyon, Rony Colin se politisyen an. M di sa nou vin pale la, li gen rapò avèk devlopman komin mwen an. Paske li te prezante m yon bèl pwojè ki gen rapò avèk Kanaran, lè sa potko gen gang Kanaran. Ban m di w, ou di, Kanaran, mwen genyen anbasad amerikèn ki fè yon dalo pou mwen, m t ap resevwa anbasadè a. W ap wè gen de moun ki pran foto mwen avèk anbasadè sa, anbasadris la, ki mete l pou yo mande moun sou entènèt. Sa vle di m ap bay moun bous pati. Men se malere, te gen yon lè te gen yon jounalis ki te pale de sa, e m te sòti yon atik nan Nouvelliste ke m te kritike l de moun ki t ap bagay de mwen menm. Epi m wè menm jounalis la te li atik la, m wè se li menm k al atake m. Bon, m pa pral fè, m pa prale pale de sa. Epi mwen monte anlè a, nou ta pral fè vizit kote nou ta pral mete yon dlo, nou t ap fouye yon dlo sou Sibè, kote nou ta pral fouye yon dlo sou Sibè pou n monte anlè Kat Kanaran pou n lage dlo bay moun yo. Se te yon kote te gen yon pakèt pwojè sou li. W ap gade pou w wè wout Kanaran 3 pral tonbe sou Onavil la. Se sou mwen menm li fèt wi avèk anbasad amerikèn. Dalo sou ki fè tout kanal Boukanbou a. Se sou mwen menm wi. Se menm anbasad amerikèn ki fè sa yo rele yon zafè ponpye bon mwen. Jodi a la, yo dechèpiye l wi pandan m pa la. Li pa egziste ankò. Ah bon? Paske mwen se nan devlopman m kwè. Ou wè m ap pale la, m pa pale de bagay mwen fè nan komin nan. Men on nèg ki ta bagay avèk nèg, m pa kwè e komisarya m t ap mache fè non. Rele nenpòt moun ki Kwadèboukè ou di lan e Seslès, Kafou Seslès. Kiyès ki fè sou komisarya Kafou Seslès la? Men m p ap kite w ale, ou te kòmanse pale, fò w fin ban m ti tèt zen an. Ou di m Jovenel pa gen sekrè, sa di misye te rele w pou l di w ke genyen nèg ki ansanm avè w lajounen ki opozan epi leswa yo vin lakay li a Pèleren 5. Pase, Rudy mwen sa fè m di w sa, m se yon moun Jovenel te anvi kapte. Paske pou li menm se mwen ki te inosan pa rapò. L t ap ba w tap sou do men? Non, kapte, kapte. Ah, ok, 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 ok. Ah, kapte, ok. Anvi kapte. Li te bezwen w nan ekip li. Nan ekip li. Se ke mwen menm pa t vle fè. Rudy, Hum! Gon lè, prezidan Jovenel pran machin li, lè bagay yo rèd pou li a. A inè di maten, m pa pral fè pèsonalite moun sa k te fè bagay sa. A inè di maten, prezidan Jovenel pran machin li pou l vin rankontre avèk mwen a 2 ke, sè ke m refize. Se pou byen dè rezon ki fè m pa di mande entèl. Men nan ki zòn, nan ki zòn rankont sa te fèt? Non, li pa t fèt, li pa t fèt. M te enpeche l fèt. Tout lè moun ap pede rele m, rankont la pa t fèt lakay mwen. Lakay mwen. Se yon nèg, mesye, ki, menm si w tande tout bagay, se te yon nèg ki te, li montre li kwè, li vle peyi a kòmsi gen yon devlopman ki fèt nan peyi a. Paske se yon nèg m frekante, m pale avè l plizyè fwa. M pale ak, m gen yon bon zanmi mwen. M gen yon bon moun mwen nan moun opozisyon yo. Jovenel rankontre, pale avè l. Epi pandan Jovenel rele m lè sa a, e Senton te la, tout ekip jounalis nou yo te la paske nou t ap prepare emisyon pou tren matinal. Epi l di, si w kwè m manti, mande entèl si m pa pale avè l. Li di, Rony, se ou menm wi. Apre sa, tout nèg ou kwè t ap pwopoze opozisyon, sèl moun misye retire nan nèg ki pa t fake, nan nèg k ap fè politik peyi Dayiti, rele Jude Célestin. Fòk mwen di l. Paske m pa pral di paske mwen menm mwen te nan lopozisyon. Sèl Jude Celestin li retire kòm moun nan, bon Jude li menm pa nan opozisyon paske Jude depi eleksyon fini ou pap tande l ankò. Se yon teknisyen se pa yon moun k al nan goumen a moun. Chèf kabinè m nan. Nan palè nasyonal m te avèk chèf kabinè m nan. Moun li pa rankontre sèlman Jude Celestin. Aprè sa tout moun wè k ap pran pòz opozisyon yo a tout sou blòf. Li di Rony se ou menm k ap kenbe la toujou. M fini wi. Se sa fè mwen menm jou m gen pou m pale nan peyi sa. Lè sa kè w kase? Wi. Lè l di w sa kè w kase? Kè m kase, ki kè m pa ta fè pa kase a? Wi, kè w kase men w te kontinye ap goumen avè l. Paske ou menm ou panse w ap mennen bèl batay epi. Ou te, ou, sa pa t anpeche w te kontinye, ou te kontinye ap goumen avè yo. Pa paske w te kwè nan yo men w t ap goumen avè yo, bò kote yo. M t ap goumen avè yo pou m te pwoteje vi m. Paske si m pa kontinye batay la, yo te gen dwa touye m sou kont prezidan Jovenel. E pa paske m te kwè yo bon. Paske aksyon yo, m te toujou konnen Jovenel pa gen sekrè. Prezidan Jovenel pa gen sekrè. Olye Jovenel ki te enmi m, m ta konsidere se yo Jovenel ki te enmi m, genlè se yo menm ki te enmi m. Jodi a yo pwouve sa. Non klè. Sa ou e e nèg sa yo te ka fout ou pwazon, te ka fout ou, bon ou pa konn se pa yo ki fout ou pwazon tou. Kote w kote w malad la, ou pa gen anyen ki di se pa yo menm ki fout ou pwazon lan non. Pa gen anyen ki di sa Rudy. Oh! Mezanmi! Pa gen anyen di l! Pa gen anyen di sa. Wi, nèg sa yo ka fout ou pwazon lan wi. Mwen menm m ap di sa. Yeah. Pito mwen menm mwen te aliye m avèk Jovenel ke m te aliye m avèk swadizan moun sa yo ki te di yo opozan. On gwo pawòl ou di la wi. Ah wi! Petèt ou panse ou ta ka chanje Jovenel, fè l pran bon wout la? W ap fè jovenelis yo kontan wi. Non, yo mèt kontan, e pa pale m ap pale avè yo, paske se yo k mete peyi a nan sa l ye la. Se yo menm. Ou menm ou ta pral pote lòt pawòl la. Y ap di w Jovenel pa bon, epi m ap menm konnen nan ki machin yo pral rankontre avèk prezidan Jovenel. Epi pandan Jovenel pa bon. Y ap vann Jovenel kòm yon moun ki pa bon, epi yo menm, se pa pale m ap pale, paske m pa gen pwoblèm avèk pèsonaj la. Non, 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 sa w di a li bon paske efektivman peyi a bezwen konn bagay sa yo. Men Jovenel te kòmanse di sa. Lè l enève l te kòmanse di sa. Se pa Jovenel ki te pwoblèm nan, se nou t pwoblèm nan. Se nou t pwoblèm nan. Paske nou twò visye. Paske se te kòb laplipa de nou nou t ap defann nan batay kont Jovenel la. Jodi a nou pwouve sa. E jou m pale nan peyi Dayiti l ap eklate. Ebyen ou kòmanse pale wi, n ap fè w pale wi. Jou sa, jou sa. M ap fè w pale mesye konnen. Kisa nou vle pou vant li byen byen laj pou. Ou kòmanse, m ap kite w pran fòm kò w, men m ap vini wi, m ap fè w pale. Lè w santi sa, lè sante a yon ti jan pi bon. M ap pale avè nou la fanmi m ap di m fèmen entèvyou a, paske mwen menm yo pa vle m pale. E jou m pale Ayiti ap kraze. Monchè, pòt mwen ouvè pou ou. Non, non, jou w pale Ayiti ap delivre. E konsa pou nou di l. Wi. Wi. Yeah. Pòt mwen ouvè pou ou nenpòt lè ou vle a ekri m di ou di jodi a m ap pale. E mwen menm, ou konnen m pa pè anyen, m ap ouvè pòt la ba w pale jan w vle. Pase opozisyon sa te e te yon fake opozisyon. E m sèmante sou vi m. Jou mwen menm mwen t ap fè politik, byen ke m p ap fè politik ankò. Ou vle di tout moun wi, tout lidè wi. Lidè, lidèz wi, yo tout. Moun ou fè, moun ou plis fè fè konfyans yo, se yo k pral negosye avèk Jovenel. E mwen menm m toujou konnen, m konn moun ki chofè, ki kondi yo, m konn machin nan, m konn tout bagay. Sa ki Manman. Moun ki t ap pran pòz yo. Yo poze a. Lè sa m ri. Mwen ri. Bon, bon m ri tou. Ah, m ri. M sonje te gen yon lidè ki te di mwen, si nou wè m yon ti jan esoufle, ou konnen. Wi, e sa k fè nou pa pral, nou pa pral kite w ale. Bwè yon ti dlo, bwè yon ti dlo, bwè yon ti dlo. Yeah. Talè, tann yon moman, bon m bwè yon ti dlo. Bwè yon ti dlo, pase pitit mwen, Sante a pa bon, nou pa ka, w ap byen, w ap byen depoze la. Nou pa ka kenbe l twòp. Ou konn pèp la renmen zen, non, w ap byen depoze la. Nou pa ka kenbe l twòp. Bwè yon ti dlo, nou ret 15 minit la ankò. Non, pa fè sa. Bwè yon ti dlo, pran san w. Si sante a pa bon, nou pa ka. Pa fè kòlè, pran san w. Ann ale, ba pèp la pawòl. Yeah. Mwen di, aprè Jude Celestin, ni moun ki te otorite ki te di yo lan opozisyon avèk Jovenel, ni moun ki te senp sitwayen ki te lan opozisyon avèk Jovenel, kiyès ki pa rankontre Jovenel? Kiyès ki pa wè Jovenel, pa rankontre avèk Jovenel lan enterè pèsonèl yo? Pa gen. E bagay sa w di a la. E sa m ta pral di w wi, ou gen dwa nan opozisyon a moun nan ou rankontre avè l, m byen kontan ou ajoute pou enterè pèsonèl yo. Paske nèg sa yo te di Lè sa nou pi klè. Pa gen negosyasyon. Pa gen negosyasyon. Epi nèg yo, Ou ta pral pale de yon lidè. Nèg yo fè negosyasyon an lannwit. Peye ou menm. Talè. Ou ta pral pale de yon lidè e lè sa w al bwè dlo. Sa lidè a te fè? Bon, lidè a te, mwen konnen lidè a fèk fin rankontre avèk Jovenel. Fèk fin rankontre avèk Jovenel epi li rankontre m, li vin kote m lakay mwen epi li di m konsa ke fèk fin rankontre ak Jovenel wi. Majistra, ki pwoblèm gaz, ou panse ou ka gen pwoblèm gaz? M di misye, gaz? M di m pa kwè non. M di m pa kwè m gen pwoblèm gaz avèk radyo a epi ou konnen m kouvri tout peyi a nèt. Men w ap pran l sou plan. Yeah, m ap pran l sou plan. M di konbyen galon gaz ou kapab ban mwen? Li di m li ka ban m 300 galon gaz. M di bon, e tant mwen ki an plenn nan li pran 500 galon. Li pran 500 galon. 300 galon an pou laplèn nan san ke Boutilye pa ladann, lòt kote yo pa ladann, li p ap ka regle anyen pou mwen non. E ou konnen, m te gen yon moun ki te pote yon kòb ban mwen, m di moun lan l twonpe. Yon kòb ki te vin lakay mwen. Kòb la fè kisa? M di l twonpe de. Yon moun ki te pote yon kòb ban mwen. Kòb sa lan palè kòb sa soti? Lan palè. Lan palè. E m gen anpil, anpil, anpil òf. Lidè sa te gen ponp, mesye Colin. Ah kite m tande si l te gen ponp. Poukisa l ofri w gaz la? Èske li te gen gaz pou vann? Bon, li menm ki ka konnen si l te gen gaz pou vann paske lè yon moun bezwen bon, ou di bon m di w, ou gen dwa, pa egzanp, mwen m se yon moun ki a distans, m pa tèlman sou moun, tankou jan w konn di a, Rony konnen pa yon moun ki sou moun. Tout moun konnen m bon repo, m leve bon repo. Tout fanmi m leve la nan mitan fanmi m. Tout moun konn kòman m evolye, kòman m viv. M te di sa deja, m te retrase lavi m, m kòmanse avèk yon ti poulaye 50 poul. M al Kanada, m bagay, se yon antreprenè m ye, mwen sa m konn fè se biznis mwen.